E pou de moun Fleron pa mache. Pataje, wè. Lameri cheri! Polis nasyonal! Gade! Tèt chava, tèt chava cheri! Manager Nadège, pran kò. Wilson, Total. Bèl defile. li pa janm lage. Nan moman nou ap pale la, yo koupe nou o nivo de Channmas, yo koupe nou o nivo de Channmas, pou nou kapab fè w viv premye soti pakou DJ a li menm. Nan moman nou ap pale la, nou retwouve nou o nivo de Channmas, kote ke premye, jodi a se premye dimanch pou premye pakou DJ yo li menm. Men nan moman an, gentan gen Ben Constant li menm ki ap chofe dwèt li, gentan gen Ben Constant k ap chofe dwèt li, ki ap sou cha meri de Pòtoprens lan, epi selon enfòmasyon ankò, ap genyen DJ Cash Cash ki ap sou pakou. Donk nou gentan rive, nou remake genyen prezans polisye yo ki nan lari a, sitou polisye woutyè yo ki t ap fè ti pakou, ki t ap siyonnen zòn nan. Nou remake ankò genyen CIMO yo yo menm, ansanm avèk UDMO yo, ki gentan mete yo avouzòd e gadavou nan yon fason pou pèmèt sekirite e premye pakou DJ sa li menm kapab garanti. Men nan moman nan nou ap pale la tou, nou retwouve nou o nivo de Channmas lan la, prèske bò kote Jerry's lan, nou remake genyen plizyè moun ki gentan retwouve yo sou Channmas la pou kapab vini nan yon anbyans tèl parèy, paske nou pral, nou t ap remake, nou ka remake, sa pral genyen kèk ane depi ke anbyans sa li menm, li pa posib. Men pou le moman genyen kèk lòt machin ki la, genyen plizyè polisye li menm, nou remake bakòp polisye yo ki gentan prezan. Donk, nan yon fason ou nan yon lòt pou pèmèt sekirite e pakou DJ sa li menm li respekte. Donk ou toujou ansanm avèk nou sou menm chanèl la, sou menm paj la. Se paj pa w la ki la pou nou enfòme w, pou nou ba w bon plezi, pou nou ba w bon anbyans. Nou toujou ansanm avèk ou. Alò nou ap mete tèt nou o nivo de lari pou nou al gade kòman sa konn ye, jan sa konn ye kòm abitid. Kote ke pakou lan li menm ki konn soti o nivo, gen DJ ki konn soti o nivo de lari pou pase glise desann bò palè, epi apre sa pou pase rive tout sou Channmas la. Men nou gentan la, nou pral gade kòman pakou lan li menm li ye. Èske cho moto yo gentan kòmanse? Èske gentan gen plizyè lòt moun ki ap desann lari? Men nou gentan remake gen plizyè lòt bann ki gentan nan lari an pou kapab pèmèt anbyans sa li menm li respekte e pou anbyans lan kapab debloke. Donk nou ansanm avèk ou, nou ap kite w viv kòman lari an li menm li gentan ye, sitou o nivo de Channmas e pou nou rive jwenn ou sou lari. Donk nou ap pèmèt ou viv kòman anbyans lan li menm li ye. N ap resalye w ankò yon fwa tout entènot yo. E jan de konfrè w sot di la, jodi a nou Channmas, kote ke n ap pèmèt ou viv kòman pakou bann a pye a ap ye, kòman defile bann a pye a ap ye, DJ tout sa. Donk nou deja konstate ansanm avèk ou, Ben Constant k ap fè tout preparasyon pou ke li kapab bay plezi, li kapab pote yon bagay nèf pou premye jou DJ e bann a pye. Donk nou sou lè lye e n ap pwogrese pou ou. Ap gen DJ Cash Cash nan pakou a tou. Donk n ap kontinye pwogrese pou nou kapab pèmèt ou wè kòman anbyans lan ye. Èske vrèman vre moun ki renmen plezi yo, èske yo deplase an foul, jan sa te konn abitye fèt dan le tan? Men piske nou konnen nou nan yon lòt kontèks, nan yon lòt sikonstans, nan yon lòt reyalite. Donk, men nou konnen moun ki renmen plezi ap toujou rete renmen plezi. Piske depi w di Ayisyen, ou wè anbyans, ou wè kè kontan, ou wè viv ansanm. E Ayisyen toujou pwofite de yon parèy evènman pou yo kapab montre inite ki genyen pami yo. Donk, se youn nan rezon ki fè ke jodi a, nou mete pye nou atè a, nou twa konfrè a pou nou pote pou ou kòman lari Channmas ye, kòman lari Pòtoprens ye nan premye dimanch DJ melanje avèk bann a pye. Donk, nou la, n ap kontinye avanse, piske w konnen kanaval la kòman l toujou ye, toujou gen bèl preparasyon, bèl ti koulè. Byen ke se pa ko kanaval nasyonal, men ou konnen sa e pre-kanaval, oubyen ankò kapab di se anvan kanaval nasyonal. Donk, n ap pèmèt ou wè defile moto polisye, ok. E nou kapab di se yon sekirite a une autre pareille. Vwala. Ou konprann? Donk, a chak kafou, ou jwenn gen kèk inite nan lapolis la ki kanpe pou sekirize perimèt la. Donk, e w ap gade la, ok? E sa se yon bakòp ki la, ok, nan kafou a, e pou sekirize moun yo. De bakòp. Sa fè de bakòp. Dakò? De bakòp. E n ap kontinye pwogrese pou ou, pou pèmèt ou wè e viv san ke ou pa bezwen deplase. E kèlkeswa kote ou ye, keseswa ou Ayiti oubyen ou nan dyaspora, n ap pote imaj la ba ou jan l ye a e jan l dwe ye a. E ti machann yo tou ki pa sispann deplase pou pote ti bwason gazez pou pèmèt pleziyis yo jwenn bwason achte san ke w pa fè twòp rechèch, san ke w pa riske vi yo twòp. Donk, n ap pèmèt ou viv kòman sa ye. Nou pral vire pou ou sou Lali, nou pral gade èske menm anbyans ki gen Channmas la gen Lali. Ok. Ok, li fè 5 è 36 PM, kou kab di aprè midi. Se ta dwe. N ap raple nou, nou di se premye cha nou jwenn e konstan ki gentan e sanse prè li menm pou pakou an. Nou poko konnen kijan lòt, si gen, ki konbyen cha ki genyen e si gen lòt cha li menm ki genyen pou, ki gentan prè menm jan avèk DJ Constant li menm. DJ Constant li menm gentan sanse prè. Men m ap mande èske Constant k ap pase an premye oubyen si se lòt cha. Donk m pa konnen, nou pral fè yon koudèy pou n gade kijan sa ye o nivo de Lali, pou n konnen kijan sa ye, èske gen lòt cha e kisa yo ye, ki DJ yo ye yo menm. Vwala, jan konfrè a sot pote presizyon an pou nou. E nou pral gade kòman sa ye o nivo Lali. E jan l di w la, gen Konstan ki deja li menm mete l apwen. Konstan ki deja apwen. Se tchèk, e tchèk sawonn, e tchèk son k ap fèt pou Konstan kapab pran lari an ansanm avèk fanatik li yo, fanatik malad li yo, piske n konnen depi n di Konstan, depi w di kanaval, ou wè se yon lòt bagay, se yon lòt reyalite, se yon lòt koulè, epi se yon lòt plezi, depi w di Konstan, ou di kach-kach, epi ou di bann a pye yo tou, paske nou konnen bann a pye yo se yo ki toujou pote plis koulè, plis gete, plis anbyans, e ki fè w santi tou ou nan kanaval, paske kanaval la pa fèt sèlman avèk bann sonò, ou konnen gen bann a pye ladan l, donk. N ap antre Lali. Ok, n ap antre Lali la. Nou poko jwenn avèk okenn bann a pye sou wout la. E n ap mande kote bann a pye yo fè, èske yo menm yo poko pran lari? Èske lari yo poko pran? E n ap swiv la, nou apèn ap rive ba Lali la, nou ka di ba Lali. Wi, nou ba Lali zòn Pòs Machan. Pòs Machan, vwala, e nou poko jwenn okenn bann a pye. E men le pli souvan, bann cha yo menm se jis anwo nèt bò Unibank yo konn abitye kanpe. E pa Unibank non, BNC e Lali an, yo konn gen abitid gen cha k konn kanpe. Alò, youn nan bagay nou ap eseye konstate, se ke menm lè DJ a kòmanse, men nou remake genyen kèk tou rego nan lari yo tou ki toujou pa bouche. Tou rego yo pa bouche paske lè nou ap eseye fè yon analiz, ann di ke cha li menm li ap desann paske li pral fè nwa. Lè moun nan li menm ap pran anbyans lan, se pa tout moun ki pral eseye prete atansyon avèk tou rego sa yo menm ki pa bouche a. Donk, èske vrèman vre e meri Pòtoprens lan te an mezi pou l pou yon tèl anbyans konsa? Paske lè nou ap konsidere tou rego sa yo ki pa bouche, epi bann pral pran lari a, DJ pral nan lari a. Konfrè, mwen vle atire atansyon. E cha Konstan se meri de Pòtoprens ki sponsorize l. Ok. E tandiske tou yo menm pa, tou rego yo menm pa bouche. Alò, si la n gentan di premye cha nou sot verifye a la e meri de Pòtoprens. Se kòmsi yo moutre yo plis sou bay anbyans lan ke yo prefè pwoteksyon pou popilasyon an. Ke yo pwoteje vi moun yo. Egzakteman. Donk pou m ba w rezon konfrè, donk se pa vrèman vre tout moun ki pral pote atansyon. Ae depi w wè plezi, depi w ap danse, depi w gen anbyans, ou sanse bliye tout bagay. Se apre, tankou pwovèb kreyòl la di an, se toujou apre dans tanbou toujou vin lou. Pa vre konfrè? Alèz. Apre dans tanbou lou. Donk se apre lè tout DJ fin antre, lè tout bann a pye fin antre lakay yo, pou y al nan bilan, nan bilan aksidan oubyen moun ki mouri, ki blese, ki viktim, e lè sa, ou pral konte kantite moun ki arive viktim. E yo raple, yo sonje tou pou yo mete kouran nan, e mete pwojektè sou Channmas pou ekleraj, men yo pa sonje tou pou yo bouche tou rego yo. Vwala. E n ap mande avèk komite kanaval la epi komite nan meri Pòtoprens lan ki pran responsablite pou òganize kanaval la pou ke l kapab pote koreksyon sa a pou dimanch pwochen, paske nou konnen jodi a e premye jou, pou dimanch pwochen, pou l kapab korije sa, pou ke nou pa remake menm bavi sa pou pakou DJ yo. Bon, jiska prezan nou poko janm twouve okenn bann apye sou pakou an. Donk n ap mande kote yo fè, èske yo menm yo pa fè zòn Lali, èske se lòt zòn yo fè. Donk nou poko kwaze avèk okenn bann apye sou pakou an. E la n ap avanse pou n antre bò mè Lali yo. Èske nou tande yon ti son? Èske w pa tande sa m tande a? M tande yon anbyans, m tande yon bri. E bri sa m tande a, li pa pre nou, li pa pre, li pa vrèman pre nou, men bri sa se pa bri radyo ki ouvè kay moun. Menm defile moto nou konn wè, poko wè. Men lari an, kòman nou wè lari an la? M wè lari an sanse vid la. Se yon lari ki sanse vid. Èske se sou sa moun yo poko sou sa oubyen èske se ensekirite a ki fè ke moun yo poko deside pou yo desann Channmas pou yo vin nan kanaval la? Nou poko konnen. Men sof ke nou la, n ap swiv, n ap founi je, epi de tanzawot n ap pèmèt yo gon ide kòman sa ye. Bon, nou konnen sikilasyon an sitou lè dimanch, se pa yon sikilasyon ki konn entans, ki konn dans, se toujou kousi kousa, paske ou konnen jou dimanch se jou chofè yo pran repo, ou p ap jwenn twòp chofè tap tap nan lari. Donk, Ayisyen tou nou konnen yo trè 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 kwayan, e nou konnen kisa Bib la di, le dimanche c'est le jour consacré au repos. Donk, yo chwazi majorite nan yo pa travay jou dimanch. Alò, gen yon lòt konsta nou ap eseye fè pa rapò avèk sikwi yo, menm jan w sot ap pale a la. Men youn nan konsta mwen eseye fè, se paske mwen wè gen anpil kamyonèt ki fè Nazon yo, moun, pifò moun ki desann ladan yo o nivo de Poste Machan, se moun ki sanble k ap vin nan anbyans. Paske mwen sot remake la, se moun a ti bout pantalon, jan moun yo renmen di la, ti pantalon 100 fou, ki a tout ti tchatcha nan men yo, ki diferan pa rapò avèk jou oparavan yo. Se vre nan sikilasyon an, gen moun ki ap rantre lakay yo, men konsa tou, nou sot nou remake nan sikilasyon an, gen moun tou ki pran machin ki sot lakay yo epi k ap vin nan anbyans lan sou Channmas. E men m ka di twò bonè tou, paske moun yo kòm abitid, moun yo pa konn pran lari bonè konsa pou yo al nan Didye. Paske Didye a li menm poko ap sòti la, ap deplase la. Sa vle di. Okenn bann a pye, men pou cha oubyen DJ yo, poko lè pou yo deplase, daprè mwen. Donk, èske ou panse, kòm dabitid, èske DJ yo, paske yo konn abitye deplase nan entèval 6 è, deja li gentan 5 è 44, èske DJ yo ap toujou respekte menm lè a, oubyen kòman sa ap ye? E se si m pa konnen ki cha k ap deplase an premye, paske tout p ap deplase ansanm. Non, non sèlman sa tou, nou pa konn konbyen cha k ap sou pakou a tou. Alèz, alèz. Se poutèt sa nou pa t founi je gade sou lari an pou nou wè konbyen cha li menm ki gentan prè. Kòmsi m te tande yon son lè m te anba, lè m kòmanse ap avanse m pa tande son ankò. Donk m pa konnen èske se sèl DJ Constant menm k ap fè pakou a. Nou pa konnen men n ap avanse pou n wè. Epi konfrè fò n pa bliye tou bò stad, fò n pa bliye bò stad, bò stad gen cha ki konn kanpe la, fò n ta al founi je bò stad pou nou wè kòman anbyans lan ye bò stad, èske menm menm anbyans ki gen Channmas la se li menm ki gen bò stad, donk tout sa yo se. Kòm abitid, cha ki konn kanpe anndan stad la menm pou yo abiye yo, se bò sa avèk kach kach. Nou sot rankontre avèk Constance Chalmas. Nou wè Constance, Constance li pa abiye cha e. Sa vle sa vin fèm gon dout. Èske yè kach kach te devan lakay li te fè animasyon? Yè te gen anpil animasyon bò lakay li, bò lokal kach kach lan, nan baz li. Èske se pa la chat la tou ap prepare l tou pou l sòti? Donk. Antouka, tout sa se kesyon k ap poze. Dè ke gen posibilite pou n pèmèt entènot yo wè, n ap pèmèt yo wè l. Jiska prezan, nou poko rankontre yon bann abiye, ni yon lòt DJ. Apa de konsta nou te wè o nivo de Channmas. Men nou ba tou. Ok, ok. E anba limyè wouj, egzakteman, tankou jan lòt konfrè a te di an. E anba limyè wouj la, konn gen DJ Fanfan. Se la li menm li toujou abiye cha, li pote animasyon pou yo defile nan pakou a. E kòmsi m tande yon son biwo a. M pa konn si w tande sa m tande a. E DJ Fanfan li menm se anba limyè wouj. L ap vanse toujou. Jodi a se dimanch e li pote dat 23 janvye 2022. Donk jodi a se premye jou DJ, premye jou bann a pye. Depi apre tranblemanntè 12 janvye 2010, donk tradisyon vin chanje. Se toujou apre komemorasyon 12 janvye, donk aktivite kanavalèsk yo toujou kòmanse. Byen ke nou konnen sou ansyen prezidan Jovenel Moïse, te gen yon bon bout tan depi kanaval pa t konn òganize nan peyi a. Èske se mit sa ki nan tèt moun yo ki fè ke moun yo poko deplase an foul nan Pòtoprens? Moun yo poko deplase an foul? Oubyen èske se ensekirite a ki lakoz? Oubyen tou, èske se bonè moun yo twouve l twò bonè? Antouka. Sa ka rive lè tout channmas la konn pa gen kote pou n pase. Fò nou ba pèp la pale. Fò nou ba pèp la ta renmen pale. On pale? Pa gen pwoblèm non. Poze kesyon. Bonswa. Kijan ou konprann premye jou kanaval la, ou menm etanke ensekirite, tout pwoblèm ki gen nan peyi a? Bon, dosye kanaval la, mwen zewo li. Paske m ap fè w de rezon. Moman pa moman kanaval. Paske yon peyi, moun pa ka manje, moun pa ka bwè, moun pa ka mache, pwoblèm ensekirite, ou pral fè kanaval. Bon, Ariel konnen kanaval pa pou li. Ariel konnen 7 fevriye 2022 la li prale. Se yon kòb Ariel bezwen blanchi. Bon, men gon pwoblèm, gon ratman la. Dosye gaz la la, men monte la, men gen goumen nan ponp bò limyè wouj la la. Poukwa Ariel pral pale afè de kanaval? Ki kote pral gen kanaval la? Ariel se fou Ariel fou. Men si m wè pèp sa ta pran lari, m ta di pèp la fou. E o jounen jodi a m trè kontan lòske m wè pèp la pa nan lari. Paske moman sa la, on pèp pa ka nan mizè, on pèp pa ka grangou pou ap pale de kanaval. Men èske pa gen moun ka di twò bonè pou di sa w ap di a paske li e pèp la ka poko pran lari paske cha gen cha ki gentan prè la pou yo deplase. Mèt la, pou w pran lari fòk ou gen sekirite, pou w gen lari fòk ale kafou, bon ou pa ka ale kwadèboukè, ou pa ka ale matisan, ou pa ka mache. Epi ou pral pale de kanaval. Kanaval la fè pou moun anwo, men pa gen pou moun anba. E se sa k fè dot repa, se sa k fè nèg yo fè konminezon kraze anba, se pou moun anba pa ka viv. Pa ka gen kanaval mèt la. Pa ka gen kanaval nan grangou, pa ka gen kanaval nan lamizè, pa ka gen kanaval nan sekirite, pa ka gen kanaval. Pou Ariel zewo. E m trè kontan ankò, Andre Michel ankò avè Ariel ki met tèt yo ansanm, k ap fè bagay nan lari a, Andre Michel. Sa li pare pou li, men li mèt fini l. Mwen menm se yon militan MOPOD mwen ye. Se sa k fè ke mwen menm mwen di, pa ka gen kanaval. Pa ka gen kanaval, kanaval la, si ta gen yon kanaval, fòk ka gen lalit. Ok, mèsi. Mèsi anpil. Nou pa bezwen pou prese, nou pa gen anyen. Si te gen bagay nou t ap gentan wè depi anlè. Men sikilasyon an. Tounen. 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 Koupe l la, relanse l aprè. Koupe l.